Dosye asasina Mèt Dorval la, pou yo mennen ankèt sou masak ki te fèt nan katye popilè yo. Konbyen fwa w yon bagay konsa? Men, valè nèg pa bò isit ki nan kidnapin, ki nan dwòg, etsetera. Konbyen fwa w tande yon jounalis mennen yon ankèt nan peyi Dayiti pou l vini pou l di pèp la men sa m jwenn, men kisa entèl ap fè, m gen prèv, men dis, men dat. Konbyen fwa ou wè yon bagay konsa? Men, s on plezi wi, lè w ap gade yo tout, New York Times soti yon atik ba w, yo tout nèt! Gwo jounalis depi 50 an wi. Hey! Patati patata, enben e li k fè l. E Mateli wi, e Mateli wi wi a pa li, e bagay la klè kounya. Men nou oblije ap tann yon jounal entènasyonal ki pou vin di nou sa k ap pase nan peyi nou. Kounya la moun sa yo vin de jounalis e repòtaj yo fè, vwala. Jounalis repòtè yo ye. Men, ede m konprann frè e sè, sa pwouve ke menm moun sa yo k ap di yo endepandan, e pa vre, se rete yo rete a moun, se restavèk Boulos, se restavèk Dimitri Vob, se restavèk tout rès sektè prive a, se restavèk Mateli yo ye. Oh yes! Paske, gen de enfòmasyon, si yo bay pèp la k ap itil peyi a, k ap pèmèt peyi a pa al tonbe nan tchouboum pi devan, yo kenbe l pou yo. Bon, kòm etan done, jounalis nan peyi Dayiti pa bay enfòmasyon, se chantaj yo fè. Se lè yo gon pwoblèm ansanm avèk yon moun, ebyen sa w tande a, yo atake moun nan, yo ap fouye zo nan kalalou, yo ap fonse pi devan. Men bay enfòmasyon k ta sipoze bay, bay enfòmasyon k ap itil peyi a, k ap kenbe popilasyon an alèt pou di gen tèl bagay k ap fèt, gen tèl bagay k ap fèt, yo p ap fè l. Paske kòman w te ka konprann pou yon prezidan nan yon peyi, frè e sè, gen de bagay l ap fè ki pozitif nan peyi a, epi gon seri de moun, gon seri de jounalis k ap di w, o wi, a yon tenten l ap fè, li p ap fè sesi, li p ap bay kouran vre, li p ap fè agoch, li p ap fè adwat. Men yo plis la pou destabilize peyi a. Kòman w te ka konprann pou jounalis se sèlman yon diskou kraze brize w genyen? Ya! Fò n boule entèl! Wi fò n kraze sesi! N ap vilbrun Giyòm Sam prezidan! N ap dis n ap dat! Bon sa nou itil peyi a? Kisa nou itil peyi a? Ki enfòmasyon nou sonje n te bay? Te gon bagay ki pral rive nan peyi a, ebyen enfòmasyon sa ki te bay la pèmèt ke peyi a pa tonbe nan tchouboum. Okontrè, se sa yo bezwen, paske se la yo fè lajan.